Èske l posib premyè fwa ke w rankontre yon ti fanm sou chimen w, ou ka pwouve l ke w renmen l? Pou mwen, mwen kapab di wi. Men lepli souvan, lè w rankontre yon ti fanm premyè fwa sou chimen w, ou pwouve l ke w renmen l, yo konn di w, Mesye, premyè fwa ke w wè m, ou pa menm konn kiyès mwen ye, ou gentan renmen m? Alpha, si l ta di w yon bagay konsa, ou pa bezwen ni pè ni etone, ou gen dyalòg pou konvenk li. Alpha, sa ke m vle w konnen jodi a. Yon alpha se yon avoka ki toujou prè pou defann nenpòt fason e nenpòt kote. Yon alpha dwe toujou prè pou reponn a nenpòt kesyon yon fanm ka poze l. Menm si l pa reponn li a 100 pou 100, men li pa dwe ret bouch be. Li pa dwe manje zong. Si w fè sa, ou poko janm yon alpha k ap swiv mwen. Twòp dilatwa mesye, ann rantre dwat nan videyo a. Si yon fanm ta di w yon bagay konsa, nan dyalòg ou pral fè avè l la, ou gen 2 bagay pou pwouve l, pou konvenk li. Premye bagay pou pwouve l, pwouve l ke ou pa ka anpeche santans ou tonbe koupab pou renmen l paske lanmou se yon santiman envolontè. Dezyèm bagay pou pwouve l, pwouve l ke yon jou ou menm avè l youn ka endispansab nan lavi lòt. Si fanm nan ta di w yon bagay konsa, jis gade fanm lan, di l, Cheri, lanmou se yon santiman envolontè ki ka manifeste nenpòt lè e nenpòt kote. M vle w konnen ke premyè fwa ke manmi w te mete yon ti kiyè dlo nan bouch ou, dlo sa a pa t gen ni koulè, ni gou, men jodi a ki rete endispansab nan lavi w, de mèm pou mwen menm avè w. Premyè fwa ke m kwaze w sou chimen m, mwen pa konnen w, ou pa konnen m, yon jou, ou ka vin endispansab nan lavi m, m ka vin endispansab nan lavi w. Waw mesye! Ou konvenk li wi. M pa vle nou konplike anyen mesye. Avèk dyalòg, pa gen anyen ou pa ka fè. Dyalòg se kle. Ebyen, ou te renmen videyo a? Si w te renmen l, pa bliye bay videyo sa yon gwo bout tonton like. Desann nan seksyon kòmantè a, mande videyo ou vle. Men pa bliye, abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka resevwa tout dènyè videyo m pral lage yo. Paske nou menm bò isit la, se bonm sèlman n ap lage. Kanta pou jodi a, m ale, n a rewè ankò nan yon lòt videyo parèy.